Faya, kot dil la? Ou fè kaka menm jan a lòt bwòdè a wi. Alèz, ok, ok. M konnen w pap voye shit men. Non shit, non shit. Ann ale. Santi mò. Pase lapen. Oh, pa vòlè non men. Wap antre nan yon katè ou pou pa vòlè. Kòman ou fè pa vòlè a? Wap antre nan yon katè. Misye mwen grenn mwen men. Ban mwen vòlè. Se bon. A di a ti masisi yo ap antre nan yon bagay gang. Oh, gad misye, m ka manje. Oh, m ba ale scorpion pou ou la. Scorpion men. Gen bagay an Ayiti frè m. Ti masisi yo di w avanse. Sa k ap fèt devan la? Dog boy! Sa k genyen mesye? Pa mwen non. Se tou sal. Ou nan gang tou menm. Pa mwen frè m. Bonswa. Bonswa. Kenbe ba ou an frè. Lè w ap antre isi yon bal pou pete. Yon bal pou m pete? Alèz. Bon si m vin yon brazouka la m pete pou m. Brazouka. Sa w bezwen pati sa? Se kote m vini la mesye, m vin nan dil. Vin nan dil. Konbyen mwa w fè deja? Poko janm bwè byè menm. Dat, konbyen mwa w fè menm? Ou pa menm eklere deja. Ou pa konn kiyès ki la? M poko konn kiyès non, pale m de kiyès. Yo, antoulèka, ban m di w. Alèz. Alèz. Yo mesye, bay vag. Sa w fè m la? M pa avè w non. Sa w bezwen? M vin enskri nan gang mesye. M vin ba nou ranfò. M tande m fèb. M fèb. Nou pap tande w ankò. Bay misye kondisyon. Depi w fin toujou nan gwo tèt la ou fini. Rapide. Yo boy. Kot Dope Boy? Misye deyò. Mesye m poko fin pale avèk nou mesye. Pa tande sa pou fè pa di. Talè, talè, talè. On mò pou fè. Yo! Yo, mesye, tande m non mesye. Bon dènye pawòl wi. Mesye, se, mesye, silvouplè. Mò pou fè. Mesye. Ban m yon dola. Mesye n kite m ale vre. M ale. Mesye kòman nou ye? Nou anfòm? Nou anfòm wi. E mwen kwè ke nou tout e nou anfòm gras a Dye. E rezon ki fè ke m la, se pa envitasyon nou tout. E mwen di nou mèsi e paske nou te chwazi m. E jodi a pou mwen te kapab e vin pale nan nou tout e grandèt yo, nan non granmoun yo. E mwen koube m byen ba e devan nou e tanke jèn ki ap vini pou mwen te kapab e fè prezantasyon sa jodi a devan nou pou m tande kisa ke nou gen pou nou di m. E mwen byen kontan pami nou. E rezon ki fè ke m pral pale ansanm avèk nou, mwen menm, m pa konnen. Se nou menm ki pral di m. Ok, m reponn nan non tout mesye ki la yo, but m konnen ke ou pli aje ke nou menm. Nou ta bezwen kèk konsèy, kòm ou konnen ou menm ou gentan fè anpil eksperyans, nou ta bezwen konnen kèk bagay e daprè kijan ou te konn dewoule pandan ke ou te jèn. Ok, kidonk nou bezwen kèk konsèy nan men w antre nou menm la. Anfòm? E ou menm? Sa fè m te lè la, wi, m di m te gen pou m te ba ou. Pitit yon jenòm ki rele Dave, ou ka konn wè l wi. Li kout, li klè. Li toujou rete anba. Defwa ou pa t jwenn abriko. M pa konnen. M pa di w lòt jou m ap pase, jenòm nan rele m. Li tèlman soumoun. Oh, jenòm nan rele m. M pa sonje sa l te di m. Aprè ankò, m ap pase avanyè la, l avèk yon flè, li lonje l ban mwen, li di m e pou mwen. L ap pale, li di m li renmen m, bagay sa yo. Te kòmanse ap di m ti mo pou m te souri, bagay sa yo. Men gen yon kote l ap vin di m anpe mo, men m fache. M oblije frape flè a nan lestomak li. E pa fòt mwen. Pa bliye, ou pa dwe aji mal avèk gason. M pa aji mal avè l. Gen de mo k ap sot nan bouch gason, fò yo kontwole. Dayè fò yo respekte fanm. Si pa t gen fanm, yo pa t ap viv. Oh, Jezi. An pasan tou, e sa m di nou te ki mwen? Wi, an menm. Oh, m konnen pou tou. Wi, gon jenòm ki rele Adi, li se big boy isit la. Ah, m ta va rekonèt li, wi. Ou se rekonèt li, big boy isit la. Oh, bon. Kounya l ap koze avè m, bay, mande m nimewo telefòn mwen, m gentan ba li l, bay. Gentan ba li. Kote w pral pale avè l, sè m? Ah, m se. Ou pa nan kay avèk Max ankò? Ah wi! Menm si Max ap fè fò. Kounya la menm, m byen sou sa, m byen sou sa. Byen sou sa? Ou pa kanpe devan Max. M byen sou sa, Max. Oh! Epi la pou fè m kalòt. M konnen fòkè. Li konn, li konn. E m renmen, m renmen Max. M renmen Adi, m pa renmen menm. Konsèy m ta, m ka ba ou. Si w renmen Max, ou renmen Adi. Konsèy m ka ba ou. Men pa bliye, m nan kay avèk Max. Sa vle di m pral kite Max pou Adi. Eh, w ap pase nan fenèt al wè Adi. Sèl konsèy sa m ka ba ou, ou renmen nèg ou, ret a nèg ou. Wi, depi w renmen yon moun, pran l wi, kòmsi ou pral kite lòt moun pran. Dayè mwen menm m pa renmen Dave. E si m jwenn li la, ou panse m p ap pran l? Men m pa kwè w ap fache, e sista w m ye. Pa ranmase l, kite m ranmase l pou ou, fè kaka. Antouka, n ap ale. M ap ale pitit, sa k te bon m ap di dede. Sou telefòn. Ya, bye. Jan manzè bouzen, l chanje kounya. Ok, but m gon lòt kesyon pou mwen. But èske lè w te jèn, kòman w te konn abòde fi, kòman w te konn, m te ka di rive sou yon fi? Èske se sajès la ki rann yon fi renmen w oubyen se, m te ka di bote, bagay sa yo? Ok, trè bèl kesyon. E mwen, n ap aplodi l poutèt kesyon sa. E mwen felisite ou pou kesyon sa. E pou m reponn ou brèf, pou m pa mize nan sa ke m pral di an, wi, dèfwa, pawòl konn pa menm gentan di, aksyon konn pa menm gentan di vèbalman, fizikman, Kòporèlman, li tou pale pou ou. Gen yon jan ke w leve nan zòn nan, mwen sot di sa. Edikasyon. Epi, yo toujou tande bon feedback de ou nan fanmi yo. Tout fi ap toujou prèt pou yo tande w lè w ap pale ansanm avèk yo. E vin jwenn depi ke ou gen sajès, ou pa awogan, w ap toujou gen pawòl. E mwen menm mwen te toujou gen pawòl, se sa fè ke depi w wè mwen kanpe yon fi, tout fi te toujou prèt pou yo tande sa ke mwen di. Ok. Mesye nòmalman mesye mwen kontan e mwen santi ke mwen trè flate paske nou te fè, nou te chwazi m pami tout mesye ke nou konnen, pami tout lòt gason ke nou konn pale ansanm avèk yo e nou te chwazi m jounen jodi a pou mwen te kapab vin pale nan non gason ki rele gason. Nòmalman mesye e mwen vrèman felisite nou paske nou te panse ansanm avè m pou nou te kapab vin mande mwen kèk konsèy ki ap itil nou demen. E mwen felisite nou chak ki la a. E mwen bat bravo. Nou se dè ewo. Si ke nou ka fè apèl ansanm avè m pou nou tande konsèy pi gran, sa ap ede nou grandi. Toujou rete nan menm sajès sa mesye. Ok? Mwen felisite nou tout ki la. Mwen menm e mwen toujou la pou nou. E jan ke mwen te di nou an, mwen toujou la nan kèlkeswa sa ke nou ta bezwen. Jan ke mwen toujou di o nivo de konsèy, m ap toujou la. Se te yon plezi pou m t ansanm avèk nou mesye. Ok mesye. Se te yon plezi. Kòman w te panse kou a menm? Ah, kou a frè, m apresye l anpil wi papa. Yo, yo, m pa konn, yo, poukisa menm, gen bagay l ap di mwen, bagay serye ankò. Apa non, ou pa ko janm gon moun nan zòn nan menm? A frè, gon ti fanm menm k ap pase devan lakay la. Bon, mwen se pa la avè l. M pa konnen li. Kijan l rele? Dani. Dani? Ti fanm wouj menm. Sa k pase? Ah, ou konnen, pa nan koze. Pase m, m pa wè Lady. Oh, mwen Lady an wi frè. Oh, li te vin kote m li di m on prank wi frè. Kòmsi te konnen wi frè. Vin kote m li di m on prank. Bagay sa yo. Mwen gentan konn fanm nan. Bon, imedyatman fanm nan ap fè pòz li bagay sa yo. Ou gentan renmen w deja men. Fò w toujou met sa nan tèt ou. Men, se pa ka just pa, jan manzè parèt la l pran m nan men. Pa yon nèg ki pa ta pran son verite non. M ta fout ou on kalòt wi mwen. Oh non, m pa, ou konnen m pa konn m poko mechan monchè. Ou konnen m pa renmen bay fanm kou men, e poutèt sa m pa aji fou sou manzè. Yo, gade m ta mòde manzè nan dan wi. Non, m ap pran l, m ap pran l. Ti fanm wouj. Ok, ok. A pa non menm, kòman bagay a ou menm avèk madanm ou an te ye menm? Oh, a monchè, lè l te vini avan yè a menm, li pa t ap ka rete menm. Ou konnen blòk sizè yo. A maten an la, nou pase yon moman frè m. Bagay womantik nèt, bagay du jamais vu frè. Bagay nan fim, bagay serye menm. Bagay serye nèt. Lakay manman? Yo. Moun bò isi papa, ou pa jwe a fanm moun non frè. An men sa. Ou konnen ou konn fanm nan gentan al remake. M di w sa deja, e devan lakay l t ap pase. M pale avè l pou li. Dani. Ou non, ou gentan renmen li damou. Oh, fou mwen. Sèl. Ou pa fè zonbi bò isi a. Se ka di papa bon. Pridan, papa. Se nèg bò isi pa jwe a fanm non, frè. Yo pa jwe a fanm. Yo, an pasan, sa k pase? Kòman ou tounen a fanm nan? E pa manzè pa la? Ah, sa m konnen frè m, m te just di l, m wè l, bon, m pa wè depi lè m tounen avè l lan, m pa janm wè l. E nan telefòn sèlman n pale men, wè men mesaj. M di l konsa ke m pral nan yon ti kou bagay sa yo, epi manzè di m ebyen ok. Li reponn mwen byen sèk, ebyen ok. Tou senp konsa, pa gen fanm. Men m gentan santi m pèdi fanm nan, m pral chèche yon lòt nana monchè. Yo, konsèy m ap ba ou men, yo, bat manzè tande frè. Non, m pa ka di w de bagay, bat manzè. M ap bat li, fò m korije manzè men. Non, m te vin mete w wè m t ap desann men, kòm mezanmi m te vle pataje bagay sa avè w, monte jous la. Ebyen nan wè frè. Men pa gen cho non bro. Mesye! Oh, ti mesye, pa n ap trip san. Ah, byen, byen, papa. Plen nèg ki rayi m, kon jan m ap viv ke yo pa vle. Vin nan dòk, men depi m la yo pa pale. Di yo vin nan peyi anfas mwen. Si yo vle, vin nan peyi anfas mwen. Si yo vle. Plen nèg ki rayi m, kon jan m ap viv ke yo pa vle. Yo ka di m nan dòk, men. Lwa yo, woy lwa yo, woy lwa yo, al manje, sa n fè nan mouda n al manje. E pa joure lwa yo frè m. Ou gen pou wè lwa ka gato wi. E ki jan gato m nan? Lwa ka gato m. Sa k pase menm? Yo, gon bagay m pa renmen nan ou wi papa. Kisa l ye la frè m? Mwen ou gon vye sans bagay. Ou di m rive sou yon moun menn, ou pa menm di m kisa m fè. E m pa menm konn moun nan menm epi kounye a ou parèt ou di m fè tèl bagay, rive sou moun nan. M pa menm konn moun nan menm. M di w menn, ou mèt, mwen se te vin fè leson nan menm wi menn. Enben, yo, epi tou baz. Gad, ou santi, m pa ba w manti, menm gen lwa ka gate m, ou santi fò wi. Men m santi fò. Ti sant bouch la fò w jere l tou wi. Enben, bon, ou ta jere bagay ou ban m jere yon bagay epi ou pa menm bay moun kòb menm bagay sa yo epi kounye a. Gade jan m fri. Bagay, on ti flannè tankou m. Gade m. On ti flannè tankou m, kòman, e pa kòb pou ta ban m. E menm, ou peye m pou sa? Kòman, oh, e pa ou menm ki ban m misyon? Gade yon ougan maniken. E pa ou ki ban m misyon? Figi misye. Gade yon ougan maniken. Bon, ale papa, yo, di m sa pou m fè papa, èske pou m kontinye? Paske m te rive sou li, li di m yon bann bagay frè m. Yo, m di w rive sou manzè met bon tòk baz. Ou pa ka pa bon. Poukisa ou di m rive sou li? Oh, pitit, kòman w ye? Oh, sa fè lontan. Pa janm wè w, pitit. Mwen bezwen pa isi, m pa janm wè w. Isi non, pitit. M t al Brezil. Men sa fè m pa wè la. Se sa wi chè. Paske pou n pa, pou n wè ti frè w la. Wi, ti frè m nan isi, tout isi, wi chè mwen te pati chè. Oh, ou vin gwosi, gad kòman l bèl. Mwen ki pou, gade, e w, e w sè m. Ou konnen pitit. Sa regle menm. Anyen cheri. Poukisa ou di m rive sou li? Poukisa ou di m rive sou li? Li bezwen mennaj men, li bezwen yon. Oh, mennaj li bezwen? Yon mennaj li bezwen. Epi li te fè m bagay sa la, bon jan m rive sou li a. Bon, ah, m pa di w sa depi nan apèl avan yè a? Pèsiste, pèsiste, pèsiste. Ah, men ok. Avan yè m di w m ap fè yon legim kon, on, non, m te di w m t ap fè yon ti bouyon, yon ti legim mwen te fè. Yon ti legim. Mete. Enben, m pa rete non papa, m lage frè m. Oh, legim nan te vrèman bon wi. E ki lè w te fè l? Oh, bèk poul. Ah, enben m ale papa, m pa rete. Zòtèy kochon. E ou pa t le bay, bay w ap fè. Bèk kann, oh, trè gou. Yo, n ap ale tande. Enben ok Stevie. Yo pitit, se sa pitit. E pitit, an palan de sa, ban m ba w zen pitit. Ou sonje nèg mwen te di w m te genyen an? Nan bay nèg la tripotay, yo fè nèg la kite m. Chaje. Kounya la m t al kay on ougan pitit, ougan an ban m on pwa. Epi se te yon bèl, yon bèl ti gason menm. Tèlman renmen ti nèg la. M pa ka montre nèg la m renmen l. Li fèk vin koze avè m. M poko, m pa ka di, a m renmen w bay. M ap meprize l, wi, m ap meprize l pitit. Apre sa tout bagay anfòm? M byen anfòm wi. Ok. Kounya la m pa gen chans nan renmen ditou. So, m te fè yon ti jan la, m al kay ougan, m wè sa ougan te ka fè m, li ban m yon pwen, e nèg la l ban m pitit men m ap imilye nèg la, m pa menm konn si m ap jwenn. Ou renmen nèg la, pa vre? Byen sûr. Ou bay nimewo telefòn li? M pa t gentan ba l, li te vle ban mwen l men m pa t vle. Pa fè kapris. Ah, ou konnen pitit. M pa wè poukisa w t al kay ougan, ou te ka tann chans ou. Sa w di a pa manti non, men ou konnen. Bon, al anba la non, pitit. Al avè m non, m al fè yon ti kou kay. Byen ale non, pa wè m ap fè. Bon, ok, chè. Alò, kochon la. Bon, sa gen la ti kochon? Ou pa manje po bannann ankò? M kite yo pou ou monchè. W ap gra menn. Ah, m tèlman sanble yo pou la frè la. Ou manje kounya? Yo moute. Talè, men, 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 bon se ou vin dèyè la. Men, ki fè graton sa menm? Hein? Wè, san manti, e pa sèl po bannann yo manje. E san djòl ou wi ki fè m gra konsa wi. Anba san baz, yon bagay m di nou. Yeah, misye sa k ye la misye. Aprè m voye yon piti ranpli yon misyon, misye poko janm tounen. Misye bezwen antre nan katèl la. Fò misye fè yon mò pou l antre. E misye poko janm pote yon tèt ban mwen. Yo, m pa t la non men m tande nèg yo ap pale de san anba bouch yo. Misye bezwen misye pa pote li, mwen k ap tiye misye, m ap pike misye bòs la. Ale. Ay nèg pa gen dwa vin bann vitès vin bann fo gen non chè. Sa li ye. Ale jiska w fin wè. Depi misye pa pote bagay sa n te di l lan, n ap tou fiziye misye jodi a. Sa w gen pou di m? Bagay mèt la avan ya papa. Li byen pase men sèlman e san l t ap bat mwen. San l te fò nan klas la menm. Wè men fò w benyen wi menn. San t fò nan klas la. Men e san djòl ou wi. E san djòl ou wi ki fè m pa ka benyen. Tèlman sant djòl ou moute menm, e menm moun lakay mwen pa ka byen fonksyone non baz. Ou wè, aprè w fin pale sou mwen, m antre lakay la, manman m mete m deyò. Paske, wi, o, pou tèlman sant djòl ou. Wè, isit la nou pa fè geng kanmason. Nou pa janm pase pou n kite tras nou. Ok mesye. Kon Scorpion, piti an vini wi. Yeah, misye mete m sou menl. Misyon akonpli. Vin pran sa bay chyen. Ret sou mwen monchè. Non mèt ale baz, pa janm fè plent. Ah, salòp manje paw la. Kaka. Ah, ale malpwòpte. Sa sa. Nenpòt moun ta vin sou chemen mwen, m ap fann langèt yo. Paske m pa vin Pòtoprens, mwen vin nan kaka mwen menm. Sa ou santi sa yo. Yo toujou ap kanpe moun sou chemen yo, gyèt manman yo. M ap fout lave nou. Yo menm, m gon kesyon wi. Ki kesyon li la frè? Poukisa w toujou met bagay sa nan bouch mwen? An si w retire l m ap mouri, m ap mete l. M ap mete l. Nèg yo, mesye, m bezwen yon zam la mesye. M bezwen yon zam kote m ap touye fanmi m, m ap touye tout moun lakay nou mesye. Ou konprann sa m ap di n nan? Yo bòs san fè m sa li. Kijan malè a mesye, m tout tèt mò, m koupe tèt manman bòs la pou nou mesye. Kounya nap fè m. Kòman manman bòs la? Manman ti sèl la. Ti sèl la men, e pa.